Nou prale nan Penitansye Nasyonal pou nou kapab fè lepwen sou sitiyasyon an e pou nou pale de sa, e nou genyen kòm envite Pierre Espérance. Pierre Espérance, bonjou, byenvini sou Magik 9. Bonjou tout oditè, oditris Magik yo, bonjou tout ekip la ki nan radyo a. E n ap salye tout manman yo e tout fanm anndan peyi a. Tout fanm peyi Dayiti e manman yo ye, e nou konnen e kantite responsabilite ke yo genyen. Chapo ba pou nou. Mèsi. E Pierre Espérance, gen yon sitiyasyon ki ap devlope nan Penitansye Nasyonal kote kowonaviris la, epidemi sa a, enben li rantre anndan penitansye. Pandan semèn nan, jounal la te pale avèk responsab Penitansye Nasyonal la ki te di ke sitiyasyon an, enben li menm li sou kontwòl. Men sa pa anpeche ke genyen de nouvèl ki ap soti anndan prizon an ki trè enkyetan, e notaman genyen omwen yon detni ki mouri akoz kowonaviris la. Bon, e fòk nou di, fòk nou prezante pwoblèm nan, fòk nou prezante sitiyasyon an jan l ye a. Pa gen anyen ki sou kontwòl nan Penitansye Nasyonal. Pa gen anyen ki sou kontwòl nan sant detansyon nou yo, oubyen nan sant retansyon yo, kote ke lè n di retansyon, n ap pale de komisarya ki transfòme an prizon. E nou ka pran de egzanp tankou komisarya Gonayiv, Tigwav, nou ka pran de sa yo. E nou ka ajoute Okay tou. N ap reprann ankò, pa gen anyen ki sou kontwòl nan prizon yo. Pou yo sou kontwòl, fòk ajan DAP yo, Direksyon Administrasyon Penitansye yo, fòk yo ta genyen, fòk yo ta gen ekipman, fòk yo ta gen materyèl pou yo fè fas a pwoblèm kovid 19 la. E fòk yo ta amelyore, nan kad kovid 19 la, y amelyore kondisyon sanitè yo anndan prizon yo. E jan nou te di l depi fen mwad mas, e pa gen anyen ki fèt. Pa gen anyen ki fèt. Donk, se sa k fè, detni yo, yo kòmanse enfekte, e pandan yo kòmanse enfekte yo, pa gen okenn mezi ki pran bò kote otorite yo pou nou korije sitiyasyon sa a. An nou chita sou prizon, pi gwo prizon ki genyen anndan peyi a, Penitansye Nasyonal ki la a nan kapital la anba zye tout otorite yo. Nan kòmansman mwad me a, te genyen anpil detni ki kò yo t ap fè yo mal, yo te gen fyèv, yo te prezante lòt siy ki te nesesite pou yo te fè depistaj pou yo. E MSPP ale nan Penitansye Nasyonal le 12 me, yo pran yon echantiyon sou 47 moun ki te prezante de sentòm sa yo. E yo fè tès pou 12, nan 12 la genyen 11 ladan yo ki teste pozitif. Sa vle di, Mesye Espérance, sou tout moun ki te genyen siy ak sentòm kowonaviris lan, se kèlke ladan yo sèlman ki teste? E wi, wi, yo te teste kèlke, 12 wi, epi 12 la, 11 teste pozitif. Bon, kounye la, le 15 me yo bay rezilta a, e ajan DAP yo, responsab DAP yo, lè m di DAP, se Direksyon Administrasyon Penitansye, yo mete yo an karantèn anndan prizon an, men rès moun yo, yo pa teste yo. E sòti 15 me, lè yo bay rezilta, pou rive 20 me, nou reyalize ke nou kontinye ap fè monitoring nan prizon, nou kontinye ap fè obsèvasyon nan prizon an. Lè n ale nan prizon an, le 20, nou wè pa gen anyen ki fèt. E pou lòt moun sa yo, ke yo te dwe teste, e yo pa amelyore, yo pa pote ekipman pou ajan DAP yo, ni detni yo, eksetera. Mesye Espérance, èske toujou nan peryòd sa, e èske dwa vizit yo, èske prizonye yo toujou resevwa vizit de moun deyò, èske gen restriksyon, èske. Kòm ou sot di la, pa gen anyen ki fèt, e odela de materyèl ke ou gentan di ki pa genyen, èske moun yo toujou, lòt moun deyò ka toujou gen aksè a prizonye yo, vizit yo fèt regilyèman? Non. E sa nou kapab di, ajan DAP yo, yo pran bon jan dispozisyon pou pa gen va e vyen ki fèt anndan prizon an, pou kòmsi lè moun yo vini pou yo pa an kontak avèk detni yo. Men an jeneral, lè moun yo toujou, lè moun yo konn pot manje pou fanmi yo ki nan prizon, yo pa toujou wè moun yo. Men gen de jou ki gen de vizit, men nou kapab di, nan sans sa, ajan DAP yo, yo fè tout sa yo kapab avèk tout limit ke yo genyen. Alò, nou te nan 20 me. Le 20 me, mwen, lè nou wè sitiyasyon an prezante konsa, nou ekri yon lèt bay premye minis lan. Nou pa fè yon denonsyasyon piblik paske nou pa t vle pou gen yon panik anndan prizon an. E premye minis lan resevwa lèt la menm jou a. E se sèlman le 22 me, 48 è aprè, yo resi voye de twa ti ekipman anndan prizon an. Donk kounye a, le 25 me, vin gen yon lòt detni ki malad e ki menm, yo menm mete l nan oksijèn anndan prizon an, e te gen yo 3 ki nan selil la. E le 25 me, ajan DAP, non, responsab medikal nan prizon an, kontakte sante piblik pou mande yo pou yo vin fè depistaj e pou moun sa ki nan sitiyasyon ke l ye a. Yo pa janm fè li, moun nan mouri le 28. Enben. La, mwen wè ke ou evite pale de non, men se yon sitiyasyon ki trè medyatize, sa w ap pale a la, piske gen plizyè, mwen wè plizyè ògàn de près pale de kiyès moun ki mouri a. Non, ou ka site non an, paske m pa gen non an avèk mwen la, wè, men non an koni, ni lòt moun ki te nan selil avèk li. Kiyès lòt moun ki te nan selil avèk li? Se te 2 lòt moun, se Anthony Dumont, ansyen depite Leyogàn, e lòt la se Brandt. Donk, kounye la, jou yè, jou samdi 30 me a, Brandt, yo te oblije al ospitalize Brandt nan dispansè nan prizon an paske li gen pwoblèm. E se sèlman yè aprè midi, a anpil demach, nou te oblije ap kontakte otorite yo tou, yo resi ale nan prizon an, y al fè tès pou Brandt, bon, mwen espere ke, mwen swete ke yo fè l tou pou Dumont, paske yo tou de te nan menm selil. Bon, alò, gon konfizyon, dans un premier temps, yo di yo te fè tès pou yo tou de, gen lòt moun, nou poko konnen, n ap gen konfimasyon an tou de, men yè MSPP te nan prizon an, e yè aprèmidi te nan penitansye nasyonal t al fè depistaj. Donk, sa nou kapab di, detni yo, yo pa nan menm sitiyasyon avèk nou. E yo prive yo de libète yo. Bon, lè m di prive yo de libète yo, pa rapò avèk sa yo repwoche yo, e atò ou a rezon, e gen anpil ladan yo tou ki nan prizon an e lontan, e ki pa t dwe nan prizon. Depi fen mwad mas, otorite yo pran yon ansanm mezi pou yo dezangòje prizon yo, kote ke gen de kritè ke yo te mete pou yo kapab libere yon seri de moun. Men, pa gen anpil moun ki libere, pa gen 800 moun ki libere sou tout nan 18 jiridiksyon ki gen anndan peyi a. Se jan yo te kòm yo fè li, e gon absans de lidèchip, paske si ou pral dezangòje prizon, ou konnen komisè gouvènman yo, yo depann de ministè lajistis, yo depann de gouvènman. Men jij yo se CSPJ. Sa vle di te dwe gon chita tande ki fèt sou lidèchip minis jistis la e avèk komisè gouvènman e dwayen yo pou yo te kapab wè kisa yo bezwen pou òganize de asiz rapid, seyans koreksyonèl pou pèmèt ke yo te dezangòje prizon yo. Malerezman, sa pa fèt. E donk, se sa k fè, e wè maladi a kounye a, se deja gon pwoblèm sanitè nan prizon yo. E nou pa kwè ke se nan kovid 19 la tout pwoblèm yo ta pral rezoud. Men pa rapò avèk kantite lajan, kantite mobilizasyon Leta, kantite cho medyatik Leta ap fè sou kesyon kovid 19 la, e lajan ki debloke, nou panse ke t ap genyen yon minimòm, t ap gen posibilite pou moun kapab fè tès, e sitou moun ki nan prizon yo, paske nou menm la, si nou santi yon fyèv kò kraze, nou kapab pran ti te nou, ou ka sòti, ou al achte yon ti medikaman, men moun nan prizon yo, yo depann de ajan DAP yo, yo depann de otorite yo, e otorite yo pa ba yo regle anyen pou yo. Mesye Espérance, sa vle di sou tout jiridiksyon yo nèt konfondi gen sèlman 800 detni ki arive libere nan moman sa. Èske w gen, ok, nou ka konprann ke nan Pòtoprens gen dwa gen pwoblèm pou sitou sekirite yo, men w gen yon ide ki sa k fè sa nan lòt jiridiksyon yo? Èske. Kisa w di pou Pòtoprens la? Y ap plenyen pou sekirite, aspè sekiritè palè jistis lan nan Pòtoprens, men lòt jiridiksyon yo, èske w okouran de lòt rezon ki ta ka fè ke odyans yo pa reyalize nòmalman? Bon, kesyon ensekirite a, se yon ensekirite deta, se yon ensekirite politik, paske fòk ou konnen, nou tout konnen ke Ayiti pa fè zam, li pa fè minisyon, e zam bandi yo pa janm bèbè, e bandi yo gen, bandi yo pi byen ekipe pase lapolis. Men primati a, li tounen nan bisantnè a. E bon, menm lè nou rekonèt ke premye minis lan, chèf gouvènman an, li vin ekspoze anplwaye yo, pèsonèl k ap travay nan primati a, san yo pa rezoud pwoblèm politik la. Men li klè ke depi otorite yo bezwen diminye kesyon ensekirite a, enben, si yo bezwen diminye l, y ap arete Babekyou. Paske ou konnen Jimmy Cherizier, se li menm k ap sikile nan cha blende avèk lapolis, e premye minis konn sa, minis jistis konn sa, wo eta majò lapolis la konn sa, yo tout konnen. Donk se pa ensekirite, se pa paske si gen volonte bò kote otorite yo, y ap rann fonksyonèl palè jistis la, e kòm bandi yo se bandi ki nan konivans avèk pouvwa, enben pouvwa ap di bandi yo kanpe. E donk se konsa, e kòm kounye a se Jimmy Cherizier ki ap kowòdone tout sa w wè k ap fèt, masak, atak k ap fèt nan anpil katye popilè pou pouvwa. Donk si pouvwa bezwen frennen ensekirite a, y ap frennen l. Te toujou gen gang ame ann Ayiti, te toujou gen ensekirite. Alo? Mesye Espérance, ann di ke sa se yon pwoblèm ke nou konnen nan jiridiksyon Pòtoprens lan, men nan lòt jiridiksyon yo, pa gen pwoblèm, e aspè sa li pa poze. E nou, lè nou konnen ke gen anviwon, gen plis ke 11 mil prizonye nan prizon, 25 pousan sèlman ladan yo kondane, ann di sa ta 2 mil, ou di ke gen 800 sèlman moun ki arive, ke yo arive tande, ke yo arive, Apwoksimativman, m pa gen chif la egzak. Wi, wi, ke yo arive libere. Kisa ki ta kisa ki esplike pwoblèm sa toujou kontinye alò ke mezi lan te pran e aparèy jidisyè lan te sanse prèske dakò sou fè dè odyans pou dezangòje prizon? Bon, mwen, nou di ke detni yo, yo depann de gouvènman. E yo menm, yo pa lib, yo pa ka fè sa yo vle, yo pa kapab pwoteje tèt yo, e menm jan avèk nou kont kovid la. Wè. E donk, si yo vle dezangòje prizon yo, se sa nou di. Si genyen moun ki ap fè travay yo nan gouvènman, e moun ki la pou sa, enben, y ap chita avèk pouvwa jidisyè a, epi paketye yo, komisè gouvènman yo, pou yo kritè ke yo te bay ke moun kapab benefisye yo, enben y ap gade yo ansanm epi y ap avanse. E malerezman, se sèlman avèk komisè gouvènman yo ke yo chita, alòske komisè gouvènman yo menm, se pa, yo pa kapab rantre nan prizon yo, y al libere moun yo san pa gen de odyans ki fèt, san yo pa panche sou ka yo. E pou yo fè sa, fòk yo fè yo avèk dekana yo, avèk dwayen yo. E pou yo fè yo avèk dwayen yo, kounye a y ap analize ansanm ki mwayen, ki bezwen ke yo bezwen, yo genyen, e y ap fè sa ansanm avèk CSPJ a. Men fò, se pwoblèm sa a wi nou genyen an Ayiti. Paske yo pran yon seri de moun, yo mete nan yon seri de pozisyon, moun yo pa nan plas yo. Mesye Espérance, moun yo pa nan plas yo, moun yo pa kapab. Mesye Espérance, wi, ale. Se vre ke nou ap pale de sitiyasyon prizon an, Penitansye Nasyonal pa rapò avèk diferan detni ki teste pozitif a kovid 19. Nou pral fini antrevi an, mesye dam yo ap fè m sin la. Men nou pa ta ka kite w ale san nou pa mande w. Ah donk mesye dam yo pa vle m pale avèk ou? Non, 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 non. Alò, nou pa ta ka kite w ale san nou pa mande w a ki nivo nou ye e nan ankèt ki ap mennen ke nou menm nou anchaje pa rapò avèk akizasyon ki ap peze sou direktè, pa direktè, prezidan Federasyon Ayisyèn de Foutbòl la. Ki kote nou ye, nan ki nivo? Bon, tout moun konnen, e nou konstate li, nou wè li, e mèkredi 20 me, nou, non, jedi 21 me, jedi 21 me, nou fè yon rapò e sòti, yon rapò ki enkonplè, paske nan rapò a li manke 2 eleman, fòk nou al, fòk li manke plizyè bagay, men gen 2 ki enpòtan anpil. Nou bezwen jwenn viktim, si genyen viktim. Nou bezwen jwenn temwen, si genyen temwen. Nou bezwen pale avèk plis moun tou ki konsène pa spò a, ke se jwè foutbòl oubyen jwez, avèk de lòt moun ki te oubyen nan Federasyon Ayisyèn Foutbòl, gen plis aktè ke nou dwe wè nan dosye sa. Donk, n ap kontinye fè travay nou, n ap kontinye. Bon, natirèlman, fòk mwen di w tou, lè RNDDH ap fè ankèt, nou pa janm di nan ki nivo ankèt nou ye, men sèl sa nou kapab di, e tout moun te konstate, gen yon premye rapò ki sòti. E donk, kounye la, fòk nou wè plis moun ki konsène pa spò a, e fòk nou wè, e pou plis moun ki konsène nan spò a, nou konnen yo la, men gen de lòt aktè, fò n al dèyè yo tou, fò n al dèyè yo. E de lòt eleman ki enpòtan, se temwen, si genyen temwen, se viktim, si genyen viktim. Donk, paske poukisa k fè mwen di sa? E se paske se de alegasyon ke yo fè, e enben li enpòtan nan respè sosyete a pou gen verite ki blayi sou dosye sa, e nan respè moun ke yo akize yo, e moun ke yo site ki viktim yo. E donk fòk limyè blayi. Mentnan, nou la, tout moun ki gen yon enfòmasyon ke yo konnen, yo kapab pataje avèk nou. RNDDH la, e n ap tann yo. Vwala, mèsi anpil Mesye Espérance, mèsi paske w te disponib pou nou maten an. Dakò. Vwala, n ap pral pran yon ti poz tou kout. O retou, n ap tounen avèk yon lòt envite, Sena. Wi, Jude Jean Pierre de CNDDR. E jisteman, nou pral pale de ensekirite a, e de kisa Komisyon Nasyonal Dezarmeman e Reyensèsyon, enben li menm li ap regle e pou kapab, piske komisyon sa yo te fòme li, se jisteman an repons avèk fenomèn ensekirite a, nou bezwen konnen kisa y ap regle. Sa komisyon ke ou se pòtpawòl la akonpli e nan sa ki gen pou wè avèk misyon ke yo te konfye l. Wi, men nou t ap eseye montre ansanm travay ke nou reyalize san mwayen. E sa se youn nan presizyon ke pou n fè. M sèten ke gen anpil nan otorite yo k ap tande Magik 9 nan moman. E popilasyon an tou dwe edifye nan nivo sa pou konnen ke nou travay sou yon pwopozisyon de lwa yon parlemantè, notamman yon senatè te fè sou kesyon fabrikasyon, kontwòl dèzam afe, paske gon vid, m ta ka di sou pwen de vi kad legal nan kesyon sa, paske se sou de dekrè ki gen enpèfeksyon yo ke n ap fonksyone. Gon dekrè ki soti sou sa la, ou wè li? Wi, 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 wi. E pa yon dekrè, se, m ta ka di, yon arete ki otorize yon, m ta ka di, yon konpayi oubyen yon konpayi pou yo fè sa, men nou poko ka kòmante sa paske nou poko statye e diskite otou de li o sen de la komisyon. Otre choz nou t ap di pou nou vini, nou pa rive nan kontèks kovid 19, pa bliye ke CNDL la kreye, nou pran peyi lòk, nou pran kovid 19, se de sikonstans ke nou pa t prevwa e ki pral, m ta ka di, ralanti travay nou. Men pandan ralanti travay nou an, ekspansyon oubyen entansifikasyon vyolans yo nan katye yo pa kanpe. E tout sa m sot di la yo, tankou m renmen di l nan tout antrevi, li pa twò enterese oditwa la, li pa twò enterese sitwayen. Sitwayen an jis bezwen konnen èske lè l ap pran lari l pral nan, li pral Jakmèl, èske lè l pran lari l ap pran wout Kafou, èske lè l ap pase Savyen, èske l ap pase nan nenpòt ki zòn nan peyi a oubyen aprè yon tranzaksyon bankè, èske li an sekirite? Jude Jean Pierre, Jude Jean Pierre, jisteman kesyon pa m nan li gen rapò avèk le fè ke talè ou di malgre nou pa gen mwayen nou te kanmenm eseye nou ranmase dè zam, men sou teren an jan w ap di e pèsonn pa wè pa wè retonbe an, wi nou ranmase zam men ensekirite an toujou ap vale teren. M sonje nan Site Solèy pa egzanp nou te gen de zam ke nou te ranmase men la Site Solèy Site Solèy e mesye yo rekòmanse frape donk wi nou gen de zaksyon nou poze men sou teren an popilasyon jisteman pa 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 wè konsekans yo popilasyon pa wè e enpak travay nou an. Jisteman, m kwè vwa sa sanble a vwa Glorieuse. Se mwen. Jisteman, Glorieuse, pa rapò a kesyon poze a, enpak yo, yo p ap imedya paske pwoblematik la, se pa yon maten kesyon zam ilegal la li kòmanse e l p ap rezoud yon maten tou. Paske pou rezoud, gen plizyè apwòch. Gen apwòch sosyolojik, gen apwòch jiridik, gen apwòch, m ta ka di, ekonomik, gen apwòch politik. E nan kad politik piblik sa ke nou menm nou rive elabore, n ap remèsye o pasaj patnè ke nou te gen, te pèmèt ke nou reyalize dokiman sa, ke nou gen pou nou prezante a nasyon an, li wè kesyon de manyè entegre, de manyè estriktirèl. Li pa wè l sèlman nan ranmase zam, li pa wè l sèlman nan pasifye zòn yo, li wè l nan kòman pote yon repons dirab e estriktirèl sou kesyon an. Poukisa m di sa? Se ke se pa ranmase zam nan ki ap pote repons la, se pa sèlman akò de pè yo, se pa demobilize gwoup ki la yo. Se de pwoblèm, m ta kab di, si n t ap gad, si n ap pèmèt mwen jis nan yon minit, konfli ki egziste yo, se yo menm ki pral pèmèt ke moun yo rekouri a la vyolans, rekouri a zam pou yo rezoud konfli sa yo. E ke nou pa gen nan kilti nou metòd rezolisyon pasifik de konfli. Bon, gen de moun ki al pran fòmasyon nan domèn nan, ki kòmanse ap tante l. Nou genyen yon santiman ke sistèm jidisyè nou an, li fèb. E le fèt ke l fèb, moun yo pa rekouri avè l lè yo an konfli. Paske le dwa pran de sans apati kote chak fwa gen konfli, moun yo fè apèl a dwa pou tranche litij yo. Konfli teryen rezoud avèk zam ann Ayiti. Konfli entèkatye rezoud avèk zam. Konfli nan chanpyona foutbòl entèkatye rezoud avèk zam. E trafik dwòg la, li pa kanpe. Sa vle di, kesyon zam nan, li enpòtan pou trafik dwòg, moun yo itilize l. Kidnaping nan, moun yo itilize l. Kesyon konfli politik yo tou. E mwen sot tande mesye Esperance ki ap site de non, men an menm tan gen de lòt moun ki site de non tou ki pwo oubyen ki kont de rejim. Gen de moun ki itilize yo tou pou fè manifestasyon, swa anti tèl rejim oubyen pou tèl rejim. Nou konnen se koni de tous nan peryòd elektoral, kote gen de kandida ki itilize zam, e zam sa pa toujou zam legal. Brèf, mwen panse ke nou menm o nivo de komisyon, nou gen de refleksyon ase. pwofon ke nou fè. Nou gen de dokiman ke nou elabore, nou soumèt dokiman sa yo an vèsyon aktyalize a Premye Minis Jouthe, e paske nou te soumèt yo deja a Premye Minis Lapin, nou te soumèt yo deja a Premye Minis Céant, anyen poko janm fèt an tèm de dote komisyon de resous materyèl e finansyè pou l fè travay sa a. E se sa lenfòmasyon pou mwen menm. Menm jan gen yon mobilizasyon de tout sosyete a kont kovid 19 ke nou konsidere kòm yon pandemi, kòm yon fleo, e se OMS ki deklare sa, e ke gen yon batay k ap fèt kont li. Ensekirite a, si n ap pran an tèm de statistik, li fè plis mò ke kovid 19 la pou lenstan. Li fè plis dega tou ke kovid 19 la. Kantite moun ki pa kab ale. Mwen, mwen tande nan, yè, nan yon stasyon de radyo nan kapital la, le bâtonnier de l'ordre de Port-au-Prince, Mèt Monferrier Dorval, ki li menm ap lanse yon SOS pou yo deplase tribinal de premyè enstans de Port-au-Prince pa rapò a ensekirite ki anba. Mwen tande de majistra, notamman le doyen Wando Sainvilé ki prezidan asosyasyon de majistra, ki di fòk yo deloje tribinal la, fòk yo deloje kou dapèl de Port-au-Prince fèmen depi me, e ke enstitisyon regalyen de Leta yo ap kite de zòn de vyolans, èske sa se solisyon? Non, li pa solisyon pou nou o nivo de la komisyon. Paske, Mesye Jean Pierre. Ou mèt di, si w deplase, jis yon moman, si w deplase tribinal la, men e avoka ki ret Kafou, ki oblije soti Kafou pou l al nan nenpòt ki lòt kote ou ka pase tribinal la. Èske Leta kapab abandone de espas? Nou menm nou kwè, jisteman, gon mobilizasyon ki nesesè pou tout sosyete a, menm jan genyen nesesite pou tout moun patisipe, ANMH, AMI, patisipe nan sansibilizasyon kont kovid 19 la, pou wè ki jefò k ka fèt pou gen mwens viktim. Ensekirite a fè otan de viktim, kantite moun yo kidnape, kantite moun yo vyole, kantite moun yo brake aprè labank, kantite moun k ap mouri nan Site Solèy, kantite moun k ap mouri nan Vilaj de Dye, nan Gran Ravin. Se koni de tout enfòmasyon sa sikile. Si w konpare yo pa rapò a kantite mò kovid 19 la, w ap wè chif sa yo pi elve pa rapò a kat mwa kovid 19 la gen ann Ayiti. Mesye Jean Pierre, m panse ke nou konsyan de reyalite sa, e òganis ke ou nan tèt li a, se youn nan rezon dèt ke m panse li genyen, se jisteman e pèmèt dezarmeman pou ke jisteman e pwoblèm ensekirite an rezoud. M ap fè jis yon ti presizyon, talè n t ap pale de yon arete ki pale de kesyon zam, m ap di ke se estati sosyete anonim ki vle vann, fè, fabrike zam nan ke yo pibliye nan Moniteur. Se yon pwosesis, se yon etap li ye nan konstitisyon tout sosyete anonim pou pibliye estati an. E lè w ap gade l, w ap ka wè jisteman kiyès ki ladan l, kisa biznis sa, sosyete sa vle fè. E donk se de sa qu'il s'agit, men se pa yon arete ke egzekitif lan pran sou kesyon sa an patikilye. Dakò, se yon piblikasyon nan jounal ofisyèl. Wi, non, men paske tout sosyete anonim yo sipoze pibliye nan Moniteur. Men sof ke sa, patikilarite ke sa genyen, se paske jisteman objè a, objè sosyete a pa ta sipoze yon objè ke yon lòt biznis ka fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa, e sa, se sa k bemòl lan, men w ap toujou wè lòt sosyete ki pibliye. Men sof ke objè sosyete sa, li pote, li fè yon pakèt moun yon ti jan vrèman ap gade poukisa yo vle fè sa e ki bon moun yo, e ki entansyon moun yo. Kesyon pa m nan se, m gen de kesyon. Konbyen zam ke nou arive jisteman rekeyi? E si w gen chif lan m ap trè kontan konnen. Epi dezyèmman, e talè a ou sot ap di ke nou manke mwayen. E m panse ke se dirijan yo ta sipoze fè yon fwon komen jisteman pou yo konbat ensekirite a. E lè nou konnen tou gen an plizyè enstans, gen de dirijan, gen de moun ki gen gwo responsablite nan peyi sa, ki gen yo site non yo oubyen yo gen men yo tranpe nan sa k ap fèt la an matyè densekirite, e w ap, yo, nou mete yon komisyon sou pye, ò, jisteman, w ap di ke nou pa gen ase mwayen, se avèk de mèg mwayen, men sa nou fè, men sa nou fè. Èske nou dwe dedwi ke menm pou dirijan yo, sa pa yon priyorite? Kesyon ensekirite an pa, rezoud pwoblèm sa pa yon priyorite? Mwen vle reponn pou mwen di ke mizanplas oubyen reaktivasyon CNDDR la par le président de la République, se deja yon volonte ki te eksprime au plus haut niveau de l'État. Men, o sen de, sa ka di, E komisyon an, nou konvenki ke nou toujou refere n a arete ki enstitye komisyon an e ki di komisyon an dwe dispoze de, e la nou nan atik 12 arete 27 fevriye 2019 la, ki di komisyon an dwe dispoze de yon bidjè pou asire fonksyonman l e ki dwe alimante pa le trésor public, pa les subventions e provenant d'organismes nationaux, sibvansyon k ap soti nan òganis entènasyonal yo oubyen sibvansyon ki kapab vini de akò e de bayè bilatero e miltilatero. Sa pa fèt? Pou lenstan, m ta kab di volonte politik la li te eksprime o pli wo nivo de Leta e yn fwa ke li te enstitye e nou ta kab di li pa ta dwe on gen konplikasyon ditou pou yo ta dote komisyon de mwayen oubyen de resous bidjetè pou l fè travay li. Pou lenstan, nou menm nou trè klè sou sa, nou se 9 sitwayen plis yon, bon 8 sitwayen plis yon sitwayèn, mwen trè sansib sou kesyon de jan la paske m gon sansiblite de dwa de lòm, nou genyen yon angajman sitwayen pou ke nou travay pou n pote yon kontribisyon pou rezoud pwoblèm sa. Men sepandan nou p ap kab reyalize travay sa, menm si nou travay sou plan daksyon, sou estrateji nasyonal de dezameman ki se yon politik piblik nan kesyon, nou pwopoze bidjè, menm si nou ranmase zam atravè de kanpay de sansibilizasyon ke nou fè pou remiz volontè fèt. Ou te mande m nan youn nan volè kesyon konbyen zam nou ranmase. Malerezman m pa gen chif la nan tèt mwen, men m ka jis ba w 2 zòn ke nou fè l deja, nou fè l nan Site Solèy, nou fè l Waf Jeremi, nou fè l Lasalin, nou fè li nan Kwadèboukè, e gen de lòt sitwayen tou ki tande swa entèvansyon yon komisè nan radyo ki manifeste volonte ki remèt yo, e zam sa yo nou remèt yo o sèvis depatmantal de polis jidisyè nan Lwès la ki gade yo pou nou nan yon lye sekirize e nou antann prezante nan yon sousi de transparans e yon bilan de kantite zam ke nou ranmase, menm si n toujou pote presizyon sa, ranmase X zam nan maten ka genyen Y zam ki rantre nan aprè midi atravè fwontyè nou si pa gen kontwòl dè fwontyè. Se poutèt sa nou angaje n pou n travay avèk Polifront, nou angaje n pou n travay avèk tout enstitisyon de leta yo, notamman ladwann, APN, ki gen kontwòl pò y ayewopò yo, pou ke nou genyen on nivo de kontwòl sifizan k ap pèmèt ke se pa ranmase an aval epi an amon gon kantite k ap rantre. Nou vle asire n ke pwoblematik la pa adrese sèlman nan ranmase zam, men li adrese atravè tout aspè, m ta ka rele faktè ekstèn yo menm. Gen de moun ki plenyen tou, ki di ke chak fwa yo arete yon bandi, Mesye Jean Pierre, yon moun ki gen zam, mwen gen yon kesyon sou sa. Yo libere yo. Wi, wi. E jisteman, Mesye Jean Pierre, mwen gen yon kesyon sou sa. Mwen vle mande w, ou sot, ou byen pwente ke nou pa gen mwayen, men mwen vle konnen ki relasyon nou ke nou genyen avèk lòt antite. Paske jan w sot di talè a, ou ka ranmase 10 000 zam nan maten epi nan aprèmidi gen 11 000. Paske kote y ap, gon rezo ki fè y ap antre. Èske nou travay avèk lòt otorite, pa egzanp, o nivo de pò yo, sou kesyon sa? E ki lòt òganis ki vini an apui sosyal a CNDDR pou ede l kanmenm pi efektif oubyen pi efikas nan travay sa? Paske jisteman, si n ap ranmase zam, e kanmenm fò n bay moun yo yon lòt altènatif, e paske dèfwa se moun yo ka di se paske yo pa gen mwayen ki fè ke yo nan banditis lan. Mentnan, si yo remèt zam yo, èske gen de mekanis sosyal ki an plas, oubyen èske nou travay ak lòt òganis ki ka pèmèt moun yo sosyalman e kapab kite banditism lan, lè yo fin remèt zam nan, yo gen yon lòt bagay ke y ap fè? Efektivman, nou menm nou travay avèk tout aktè ki konsène pa pwoblematik de vyolans ame oubyen tout aktè ki kwè nan vizyon enstore yon kilti de la pè an Ayiti, e notamman aktè etatik yo, nou travay avèk yo koud a koud, nan nivo pwoteksyon sosyal, tout chèn de pwoteksyon sosyal nan nivo leta, nou travay avèk yo, ministè afè sosyal, menm si konkrètman pwogram de ensèsyon sosyal la, nou poko ka mete l an èv pa fot de mwayen, paske gen de gwoup ki manifeste enterè pou yo demobilize totalman, pou yo reyensere nan sosyete a, jiska prezan nou poko gen resous pou nou fè sa. Nou travay avèk. otorite polisyè yo, nou travay avèk otorite jidisyè yo pou n gade apwòch represiv la, kouman l kapab jwe wòl pa l tou, paske pa gen yon sèl apwòch nan rezoud kesyon sa, nou kwè ke chak apwòch yo, yo konplemantè. Nou travay tou avèk aktè non etatik yo, notamman gen de òganizasyon de la sosyete sivil ke nou rankontre. CNDDH la rankontre Ofis Pwoteksyon Sitwayen, li rankontre RNDDH pou gade apwòch fonde oubyen yon apwòch ki akse sou lè dwa imen. Nou travay avèk AVSI, Fondasyon Rinaldi, Viva Rio, PADF, ki yo menm te deja ap enplante de pwogram de rediksyon vyolans kominotè nan katye sa yo, pou n gade kisa yo genyen kòm eleman denfòmasyon, kisa yo te rankontre kòm andikap nan mizannèv pwojè sa yo. Nou ap travay avèk DINEPA ki li menm panse li nesesè pou li pote sèvis piblik nan zòn sa yo bay moun, notamman adiksyon dlo potab. Nou travay avèk tout aktè, Wini. Nou menm nou kwè ke se yon apwòch entegre miltisektoryèl ki kapab rezoud pwoblèm sa a. Men lenfòmasyon, ou pa kab rezoud pwoblèm sa a atravè CNDDR pou kò l. Se pou tout sosyete sivil la, pou tout aktè etatik yo mobilize sou pwoblèm sa a. E mwen m sot di l trè klè. Wi. Dès le départ, dès le début de l'entrevue, ou spesifye le fait que un an aprè, CNDDR lan toujou pa gen mwayen pou l fè travay li. Èske nou toujou kontinye travay? Èske nou pa bese lè bra, nou pa gen mwayen, nou on jan fatige la, nou just bay vag? Nou toujou kontinye travay? Se sa, langajman sitwayen, nou toujou travay. E nou panse ke se travay ki pa bezwen, ki pa t bezwen resous bidjetè ke nou fè. Notamman, nou gen yon reyinyon ebdomadè ke nou fè avèk chak vandredi ke nou rankontre avèk tout aktè ki ap travay nan kesyon an. Nou kab di yo dote n de yon lokal pou lenstan, se an tout transparans, se prèske 12 mwa aprè ke nou gen yon lokal pou n travay. E nou gen de veyikil, men jiskaprezan pa gen kenn resous pou veyikil sa yo fonksyone, pa gen kabiran, pa gen kat telefòn. Sa ka di, lè b.a.-ba nesesè pou n fè travay la ke nou pa jwenn li. Men, travay la toujou fèt. Youn ladan yo, e pa rapò a premyè kesyon Jeneral Sena te poze a, n kapab reponn. Nan kontèks kovid 19 la, CNDDR la adapte plan daksyon l. Youn nan bagay ke nou kapab pataje a oditwa Magik 9 la, se ke gen yon difikilte pou lòt aktè ki nan sansibilizasyon e kont kovid 19 la pou yo rantre nan zòn ki gen klima de vyolans yo. CNDDR la oblije li menm non sèlman enplike nan sansibilizasyon, an menm tan nou nan antrepozaj de resipyan ki ta pèmèt nou de fè prevansyon nan lave men, nou nan distribisyon klò, e nou nan, m ta ka di, kanpay de sansibilizasyon nan zòn sa yo, e nou ap gade avèk sante piblik e ministè sante piblik e de la popilasyon kouman yo kapab yo menm rive e pote sèvis sa yo nan zòn ke moun yo rele de non dwa yo, ke nou menm nou pa renmen jagon sa, nou petèt prefere di zòn sitiyasyon prekè, katye difisil, e oubyen kote gen klima de vyolans ki prevo de tanzantan. Men sepandan, nou pa kanpe travay. Nou jisteman rankontre premye minis yo petèt 3 fwa deja. Nou fè de reyinyon pa vizyokonferans avèk de patenè sou kesyon an. Nou pa kanpe travay. E nan minit n ap pale a la, nou genyen yon pwopozisyon ke nou soumèt a egzekitif la e pou nou kapab fè sa. Nou menm nou trè klè. E ke se pa travay n ap fè a la, li p ap fèt pou yon gwoup politik, li p ap fèt pou yon rejim ki o pouvwa, se yon travay sitwayen e repons la li ap, ta ka di, benefik pou tout popilasyon an. Sa vle di travay CNDD la, li pa gen etadam, li pa gen koulè politik, li pa gen chapo, menm si chak moun kapab eseye tire dra sou moun pa yo, eksetera, men nou menm, e se yon pwennvi ki pataje pa tout manm ki nan Komisyon Nasyonal Dezameman, e nou kwè ke se yon aktivite sitwayèn ke n ap fè. Mèsi anpil, mesye Jean Pierre. Mèsi paske w te disponib pou nou maten an. Mèsi, se yon plezi. Bon travay, a byento. Resevwa Jude Jean Pierre, pòtpawòl CNDDR, Komisyon Nasyonal Dezarmeman, Demantèlman e Rensèsyon. Donk nou konkli ke komisyon an se jefò l ap fè. Wi, se o sèvis, se pou le drapo, pou la patri l ap travay. Ou konprann? Tandiske bandi yo menm, yo gen ase mwayen pou yo fè sa, men enstitisyon sa ke yo mete an plas la, se vrèman, m pa konnen non, san bidjè, san mwayen ke y ap eseye fè de seri de bagay, tandiske pwoblematik sa ta sipoze vrèman gen yon fokis sou li, gen yon serye ke yo mete sou li pou ke nou te ka rezoud li, pou ke efektivman moun ka pran yon souf nan peyi sa, paske klima sekiritè lan, li degrade nèt e gon kote ou rive tout moun pè nan peyi sa. Ok. N ap pran poz la, Winnie, o retou nou pral pale avèk mèt Philippe Volmar, e nou pral pale avèk li de nouvo dekrè sa yo ki ap soti la, e patikilyèman de relasyon l avèk dwa di travay. Wè, dekrè ki soti ki gen.